Sa se atis la, bòs sa k ap travay la, maestro a, ou konprann. Se yon plezi moman pou ke nou montre w kisa nèg lakay, nèg Okay ap fè isi. Anpil fwa gen moun ki konprann e nan benyen chen ye isi, yo pa janm konn ki tip de travay n ap fè, ou konprann? Alò, nèg yo se travay nòmal k ap fèt isi, ou konprann? Byen ke lakay nou, nou pa jwenn ankadreman, nou ta travay, men tout fwa ke Bondye ban nou opòtinite, nou deyò nou jwenn chans nou, nou pwouve kapasite nou, nou montre kisa n ka fè. Alò, se nan travay sa ke n ap travay. Se la n ap frape, ou konprann? Sa se maestro Cola Fridlin, akonpaye de Kefe Jameson e Josil. Se konsa n fè l isi a. N ap frape, n ap mete dizay, konprann? Maestro James Lee, si w ka fè plis detay sou travay sa k ap fèt la. Ou te kapab fè yon ti kòmantè pou di men ki tip de travay li ye, men kisa yo fè avèk tip de travay sa a. Bon, nou salye tout zanmi k ap swiv nou, k ap gade nou, alò. Jan m di an, alò mwen menm mwen se Maestro Johnson, kòm frè Widner gentan di l deja. E Kefe twoup la. Epi, se mwen menm ki Kefe gwoup lan. Alò nou menm. Isit la nou travay de konsè. Ansanm avèk pati kote ke yo tire beton. Sa di nou pati nou travay nan pati Olmigon. Pati Olmigon nan, e sa ke nou fè nou menm, nou la pou nou alma tout mate, tout tit de plouma, tout tit de blaso ki pral tire beton nan edifis yo, ki pral tire beton nan tinèl, travay k ap fèt anba tè. Ok. Se pati sa yo ke nou fabrike isi. Mwen gen yon grenn kesyon pou ou, Kefe Jameson. Pa egzanp, si w t ap bay yon ti eksplikasyon sou sa, kòman w t ap di pyès sa yo rele egzakteman? Bon, nou gen sa. E an espanyòl, li rele tubo. Ja. An global, ou gen dwa di tubería. Ya. Egzakteman. Sa vle di, tubo, tubo sa, se anndan l pou beton an pase. Ok. Sa vle di pou l tire. Kèlkeswa etay kay la, li te mèt te nenpòt 20 etay, 30 etay, depi w wè blaso sa an li fin deplwaye la, epi se konsa. Sa vle di nou blaso sa, nan lè ke yo pral fè enstalasyon an, nou gen sa ki rele bonba. Bonba sa pati avèk presyon. Ou wè sa m di w lan, sa vle di nan lè ke ou estap, ou pase kle ou estap bonba. Epi w anni, ou vini ou fè koneksyon an, nan lè w fè koneksyon an. Epi se la anndan toubo sa pou beton an pase. Nou gen sa, nou gen pa dèyè a. Ok. Nou gen pa dèyè a, pa egzanp sa, li rele koyelin. Koyelin. Se rele koyelin. Koyelin sa li gen yon bagay nwa anndan l ki rele goma. Ok, koyelin nan èske se an non espanyòl oubyen an fransè? An espanyòl li rele koyelin. Ah, ok. Sa vle di, koyelin sa, san koyelin nan, pa gen okenn enstalasyon ki ka fèt. Ok. Ou wè sa m di w la, m pral montre w ki kote beton an pase. Ja. N ap avanse fanatik yo pou nou wè. N ap avanse ki kote beton an pase. Nou gen sa. Nou gen sa. Ok. Epi, ki adapte avèk sa. Pa egzanp, li vin la. Egzakteman, lè beton an pase nan tout toubo yo, se la l vin sòti. Ay, tout beton an vin sòti la. Sa vle di, gen de moun ki kenbe sa, k ap degaje beton an. Sa vle di, lè presyon beton an ap tire, fòk gen yon moun ki pou kenbe. Ah, ok, ok. Sa vle di, sa rele blaso. Sa se yon pati blaso. Blaso sa, ou gen dwa mete l anlè, li gen yon plouma. Nou gen sa ki se, li rele plouma. Ok. Ou wè plouma sa? Sa ki anlè a la. Wi, blaso sa gen dwa tab 2 e li gen dwa, ou gen dwa konekte sou tèt plouma sa anlè a. Ok. Epi, nou gen sa. Avanse bò isit. Nou mèt avanse. E n ap pale w de bonba. Jan nou wè l la la, mezanmi. Sa egzakteman se konplè a. Sa rele plouma. Sa rele plouma. Ja. Sa vle di sa m sot montre w blaso an. Sof ke n ap avanse. Men kote presyon tout beton yo vin degaje. Pa egzanp, lè gwo kamyon beton yo vini, yo anni vide beton an la. Ou mèt vize anndan l pou moun yo wè. Ok. Beton an se la. Tout beton yo desann la. Epi motè sa li pati. Nan lè ke li pati, Kounye a beton yo, ou vin fè koneksyon an avèk blaso lòt bò a. Ok. Se ke yo vin deplwaye tout ansanm. Sa nou sot montre fanatik yo. Sa nou sot montre fanatik yo. Kèlkeswa kay la, edifis la te gen 10 etaj, li gen posibilite pou l tire beton an monte. Ok. Epi pa egzanp, lè y ap koule beton sa, kèlkeswa li te 50 mèt beton, 40 mèt beton, nan 10 minit, 15 minit, li ba w beton sa. Tout bagay ok. Ya, se konsa ke nou fonksyone la, nou konnen pi devan, n ap montre tout fanatik yo tout bagay yo nèt, paske lè nou pral ap fè enstalasyon kit yo, pou n fè enstalasyon, pa egzanp, lè n rive lan wo bla, nou pral tire beton an, n ap montre tout fanatik yo kòman nou fè sa pa bò isit. Ok. An nou avanse pou nou al fè konklizyon an kote nou te ye a, paske m gen yon grenn kesyon m bezwen poze w nan non fanatik yo. M jis vle alèz. M panse espas sa se lokal M-Play sa kote nou, si nou ta pran pou nou montre machin ki gen nan M-Play sa pou travay sa, nou pa t ap ka fin montre l jodi an. Ok, grenn kesyon mwen ta renmen poze, kòm jodi an mwen wè ke travay nou fè la se prepare l depi atè, prepare l penti depi atè. Ebyen, jan de materyèl sa, kòman n ap leve l pou nou mete sou machin nan menm? Kòman n ap fè sa? La lè n ap leve pati blaso sa. Ok. Epi nou gen sa anlè a ki se, li rele plouma. Ok, nou te montre li deja fanatik yo. Ya. Plouma sa w wè a, w ap gade liy e de ti chèn sa w wè k ap pandje a. Ya. Epi nou gen yon remòt nan men nou epi n ap anni desann li. Epi tant l ap mache se konsa l ap desann. Ok. Epi nan lè l desann ou wè chèn nan anni desann, ou anni kenbe chèn nan, ou konekte youn la. Ok. Ou konekte yon lòt la. Deja e kòmsi ou pran de milye a. Ou pran de milye a. Se konsa epi ou anni leve l avèk glou a. E ou pa bezwen monte sou glou a pou leve l. Ah, ok. Ou gen yon remòt nan men w pou sa. Egzakteman. W ap manevre manèt la. Ok, m gen yon dènye kesyon mwen ta vle poze. E ki efè beton sa ka fè pandan l ap degaje, l ap sòti, si l ta rankontre avèk yon moun k ap travay, li ta frape l? Bon, se poutèt sa tout, e poutèt sa ou wè nou gen machin nou espesyal. Ok. Pou nou mezire pati toubo sa yo. Se yon bagay ki vrèman frajil. Toubo an, li mezire apati de 5 punto, apati de 5, apati de 3.5. Ya. A kontinye de 4.9, de 5.9 a kontinye. Si pa egzanp ou wè toubo sa ou mezire l, li mezire de 2.2, 2.0, Ya. se yon toubo ki pa silve ankò. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di si w wè, pandan presyon beton sa ap tire, pa egzanp, yon toubo ta eklate. Ok. Kèlkeswa te gen de twa moun la, monchè, bagay yo ap pase mal. Sa ka rive ou gen dwa pa mouri, men ou gen dwa pran gwo frakti. Ok. Ou konprann? Se poutèt sa ou wè chak mwa, nou vin avèk mezi nou, nou mezire, nou vin nou fè tout, nou fè tout medisyon nou, tout bagay sa. Ok. Yeah. Se enpòtan, alò se yon plezi fanatik yo pou ke nou te montre w travay nou gen jèn nou ki sòti Ayiti, ki ap viv o Chili, k ap fè, se yon travay ki ekstrèmeman espesyal. Konsa tou, si dirijan nou yo te vle, lakay nou t ap gen travay, yo t ap mete tèt yo ansanm pou nou travay. Ebyen, pandan nou deyò, e nou pwouve kapasite nou nan travay ke n ap fè, kote ke nou anplwaye. Alò, se te yon plezi pou ke mwen te pataje videyo sa ansanm avèk nou. E pa bliye ou sou chanèl pa w la, ki se chanèl Widnor Neristan. E pataje epi abòne, kòmante si sa enterese w. Se yon plezi, nou te avèk e Kefe nou, e Maestro Jameson, m panse ke ou kapab wè sa. Mwen se zanmi pa w la k toujou la pou ou, ansanm avè w, akonpanye de Maestro James Lee. Alò, nou ansanm n ap travay, e se kouzen mwen, erezman li se Kefe m pou le moman, se pa wòl kouzen k ap jere la, men se wòl Kefe. N ap travay ansanm. Alò, se yon plezi pou m te pote ti kras videyo sa pou nou. M espere ke nan yon pwochèn videyo, n ap gen opòtinite pou nou wè plis bagay e pou nou pale. M pa konnen èske ou te gen yon dènye bagay ke ou t ap di. Dènye bagay ke t ap di, n ap toujou di zanmi yo, al abòne ansanm avèk nou sou YouTube. Ale ban nou, ale pou yo avanse ansanm avèk nou, pou nou kapab eseye agrandi, ban love la. Ou konnen se sa ke nou gen bezwen. Epi pi devan tou, se tanzantan, de tanzantan tou, n ap eseye montre nou plis detay, plis travay ke nou ap eseye fè pa bò isi. Dakò. An konklizyon, kòman M-Play sa rele menm? Alò, M-Play sa li rele Sat. Ok. Ok. Nou egzakteman nan lokal Valle Grande. Valle Grande. Se te yon plezi. Ya. Alò fanatik yo, a la pwochèn, m espere nou pòte nou byen. Jan nou wè l la, jan nou t ap gade l la, se konsa travay yo. E nou fin prepare yo, epi tout sa wè k ajiste la yo, se nou menm avèk Kefe a ke travay nou ajiste tout se bout pa bout yo ye, epi ou wè yo vin an kè konsa, se alma nou alma yo ansanm, nou òdènal tout ansanm, epi yo vin fè yon sèl. Se te yon plezi, a la pwochèn, n a wè pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw.